Ou pa janm montre timoun nan satisfaksyon. Timoun nan vin ak mwayèn 5, ou pa satisfè. Li vin ak 6, ou pa satisfè. Li vin ak 7, ou pa satisfè. Li vin ak 8, ou pa satisfè. Li vin ak 9, se 10 pou li vin avè l pou ta satisfè. Konpare pitit ou ak pitit lòt moun. Men w pa konnen sa k rele nivo daprantisaj. Chak timoun gen nivo yo kote yo ka rive. Nan aprantisaj la, tout moun pa aprann menm jan, tout moun pa aprann avèk menm vitès, tout moun pa gen menm nivo, tout moun pa gen menm stil daprantisaj. Pandan ke w ap ankouraje timoun nan pou l kapab fè plis, men apresye sa l fè a. Fò w aprann yo, antre yo pou yonn apresye lòt. Pou apresye pitit ou. Paske w ap edike l pou l kapab apresye sa lòt moun fè pou li. Apresye pitit ou. Fè yo yonn apresye lòt nan mitan fanmi lan.